M twouve se eskandale. M twouve se eskandale pou, jan y ap di talè a, yon ekip de moun k ap touche 50 000 dola ameriken pa mwa, ke yo mete yon swadizan, yon afè de bèt sèt tèt oubyen bèt nèf tèt, m pa konn kijan yo ka rele l, nan tèt peyi a, ke yo debloke 200 milyon dola. Yo ap fè yon seri de Kenyan ki sòti kote yo sòti a, swadizan pou yo vin bay sekirite, pandan mesye yo di ke yo pa menm peye yo menm. Epi pandansetan, y ap koupe ak manchèt timoun peyi a. Mwen m konn sa yo rele y ap koupe moun a manchèt. Paske lè m te timoun, m t al vote 29 desanm 1987. Men se pa t fòmasyon m nan brigad de vijilans, yo t ap koupe m a manchèt. Se m wè kote y ap koupe moun a manchèt devan m. M konn sa sa ye. Selon ou menm, E m konn sa yo rele pran bal, paske mwen menm mwen pran bal. Y a de cela 3 mwa yo fiziye m. E se pa t Lespri Sen ki te fè m vire tèt mwen, ke m pran bal la, se la m t ap pran bal.